Bon bagay, bon bagay, mezanmi, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Yes, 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 yes. E kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? E nou konnen deja, mezanmi, chak jou nou live, midi, 7 è oubyen midi e 7 è. E pou ke nou kapab vini enstwi nou, vin ba nou bagay ke nou konnen e k ap pèmèt nou fè lajan. Alright, so, nou konnen deja, mezanmi, depi nou fèt moute, se share live lan, e pou ke lòt fanmi, zanmi kapab vini, vin gade live lan. So, nou make sure lè nou live, nou live, epi nou live, e pou ke nou di sa nou bezwen di an, boom, epi nou ale, ok? So, fè m konnen èske son an bon, e ban m tande m, èske son mwen bon, e ban m yon segond, pou m wè èske son an bon. Ban m ale nan kòmantè yo. Fè m konnen si son yo bon. Yes, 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 Ayanis, bon bagay sa k ap fèt. Anpil moun gentan branche. Alright, so, mezanmi, jodi an, m pral pale de 4 eleman ki esansyèl nan dropshipping. E m panse ke m pa konn kòman e pou ke nou e eksplike nou, ok, biznis dropshipping nan pi byen. M pa konn kòman pou nou pran san nou pou nou ede nou pi byen. Paske nou nan yon peryòd, e, yes, sounds good. Ok, nou nan yon peryòd kote ke nou konnen, e moun pa ka fè lajan, yon peryòd kote ke anpil moun lakay yo, anpil moun kòmanse ap pèdi travay yo. An nou make sure ke tout bagay ok. An nou make sure ke nou, alright, so li bon. Alright? An nou make sure ke tout bagay ok. And poutèt sa, nou vle deside vin ede moun. So, nou pale de dropshipping chak jou, ok? E Frantz, e Fritz Michel, sa k ap fèt, Ayanis ou branche, e bon bagay, bon bagay. So, mezanmi, share live lan, share live lan pou ke moun kapab vini, epi vin pran sa y ap pran, epi poup, epi pou y ale, ok? So, Samuel Saint-Jacques, sa k ap fèt, bon bagay, bon bagay. So now, guys, ah, men ti mayo m nan, ti mayo m achte depi 2 ou 3 zan, m pa t janm te mete li. Jodi a m wè li, m mete li. Lauryn Hill, konnen pou, like, pro black, you know, Wakanda. Alright? Bon bagay. So, guys, jodi a m pral pale de 4 eleman ki esansyèl nan dropshipping. Youn nan bagay ke mwen e twouve ki yon ti jan, e ke anpil nan nou la pa prete atansyon avèk li, se kijan yon moun fè ap fè yon biznis e li genyen yon pakèt siksè ladan li, pa kont yon lòt menm ou kòmanse fè l oubyen w ap fè l, ou pa ka jwenn siksè ladan li. So, m panse se yon bagay ke anpil nan nou sipoze poze tèt nou kesyon and then jwenn solisyon an. So, youn nan avantaj ke nou genyen nan ekip Nèg Ti Kawòl lan, se ke nou vini la, nou ba w sipò nou. Ok, nou ba w sipò nou. Si ou pa fè lajan, si w pa reyisi, e m panse sa se, e m ap di sa kareman, m pran responsablite m pou m di sa la, ke se fòt pa w, se pa fòt pa nou. Paske nou ba ou tout, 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 tout sa nou konnen ki posib yo, nou ba ou tout enfòmasyon ke nou genyen e ke nou konnen tou, pou ke ou menm ou kapab fè lajan. So, dropshipping, kisa dropshipping ye e poukisa yon seri de moun fè kòb nan dropshipping E yon seri de moun pa fè kòb nan dropshipping. So, m prale rapidman dekòtike tout bagay e 4 eleman sa yo pou nou, e pou ke nou kapab konnen, e ou menm si w gen yon store deja, oubyen si w aspire pou w gen yon store, w ap ka konnen kòman ou kapab fè lajan nan store lan. So now, e m pral montre nou, e m pral montre nou de store ke nou genyen k ap fè ti kòb yo ladan li, ok? So, pou montre nou e kisa m ap pale e kòman nou menm nou kapab fè yon diferans tou nan lavi pa nou lè ke nou genyen pwòp store pa nou. So, e nou pale de dropshipping anpil la, anpil moun sou Facebook lan pale de dropshipping tou, ok? Kit ou fè dropshipping avèk Nèg Ti Kawòl, kit ou fè dropshipping avèk yon lòt moun, it doesn't matter guys. A la fen, e se Ayisyen k ap genyen, se nou tout k ap genyen, e m konprann ke anpil dèfwa ke nou bezwen fè konpetisyon, anpil dèfwa nou bezwen fè zizani, anpil dèfwa nou bezwen fè voye, voye, voye tole, voye tole youn sou lòt. But goal nou se pa sa nou menm. M panse ke mwen rive nan yon stad nan lavi mwen kote ke m konprann biznis, m rive nan yon stad nan lavi m kote ke e jan ke mwen menm mwen fè biznis e nan tip biznis ke mwen antre an, it doesn't matter si m fè 10 000 dola nan yon semèn, si yon lòt moun fè 20 000 dola yon semèn, se ke m ap viv nan yon peyi ki rele Amerika, kote ke chak jou Bondye mete gon pakèt milyonè ki ladan l. So, si yon lòt ti Ayisyen ta fè lajan l vin rich, m panse ke l ap pi bon pou mwen, e m ap trè kontan e trè fyè tou pou mwen aprann de Ayisyen sa. Paske tout sa m konnen jodi an, malerezman, e m aprann yo de lòt moun ki pa Ayisyen. M panse se de menm tou pou Jeff, tout sa ke nou aprann, petèt ke m ka, I don't know, but m panse tout sa ke m aprann se nan men yon lòt nasyon ke li ye. So, si nou menm, jenerasyon sa, nou ka chanje bagay yo, e pou nou ka aprann lòt Ayisyen parèy nou pou yo fè sa, m panse l pi bon. E se youn nan bagay ke m wè ki yon ti jan difisil, ki yon ti jan bizar, paske m panse se nan sèl kominote nou an ki gen bagay sa. Mwen menm, m ap fè biznis sa lontan, m ap achte kou lontan, m pa janm tande yon lòt ap vin awoyo, ap tire kout kouto sou lòt, vin anba live lòt, vin fè makak, non. M panse ti bagay sa yo fòk nou kite yo, m pa konn poukisa m kòmanse pale de sa, m pa t ap, yon bagay m te planifye or whatever. But yeah, m vle ke nou fè anpil kòb, e si m lakay mwen jodi an la, bill mwen ka peye, e m panse m ap santi m pi alèz pou ke yon lòt moun lakay li tou, bill li ka peye. Paske kote m rete an la, vwazen m nan e pa Ayisyen li ye. Ok? Vwazen m nan se pa Ayisyen li ye, m pa wè pou ki rezon m oblije rayi yon frè m ki Etazini k ap fè lajan. Paske li p ap vin fè, li p ap vin pake yon bèl machin devan lakay lan la pou fè madanm ap rete joure m tout lasent jounen. Li p ap vin, li p ap jwe nan pisin lakay li avèk pitit li ke mwen menm m pa gen pisin, e ke kounye a la timoun mwen pral jwe lakay li. M pa konnen si se ego sa ke nou genyen kòm Ayisyen, but e tout bò lakay mwen nèt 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 m pa konprann Ayisyen k rete. M panse anpil nan nou tou se menm bagay lan tou. E menm si w te rete nan yon building, apatman an, m garanti w ke unless ke w rete sou Flatbush kote gen yon pakèt pakèt Ayisyen, anpil nan nou pa rete bò kot Ayisyen. Anpil nan nou pa rete bò kot Ayisyen, nou epapiye. So, lè nou epapiye, nou sipoze mete nou ansanm e fè nou fò. Ok, kote m ye la, si tout moun nan zòn kote m rete la yo, yo respekte m, kote w rete a tou, Connecticut la, Hyannis, fòk yo respekte w. Kote w rete Boston, kote w rete Florida, fòk yo respekte w tou. E bon, se fòk nou mete tèt nou ansanm. E sa m konnen an, m pataje l avèk yon lòt epi m fè l boom. Ok, nou ba w live la gratis. Si w pa ka fè anyen nou ba w la gratis yo, rele nan nimewo pou fè moun travay avèk ou. M ape raple nou ke konpayi Yes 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 Nou Kapab, konpayi Nèg Ti Kawòl la, nou genyen 13 moun nan konpayi an. Ok, nou gen 13 moun nan konpayi, nou gen ofis e nou genyen bill pou nou peye. Si nou travay avè w, nou expect ke ou peye nou. Ok? So, but nou ba w enfòmasyon yo gratis, ou ka pran yo gratis. But si w vle ke nou ede w, ou ka toujou rele nou. Ou peye nou 1997 nan, epi nou travay avèk ou. So, ann ale. So, n ap pale de dropshipping, mezanmi. E nou pale de dropshipping, e pou ki rezon? Paske se yon biznis ki fasil e ki pèmèt ke moun fè li san ke ou pa gen okenn lajan. Ok? But gen 4 eleman, ok? Gen 4 eleman ki genyen nan dropshipping nan ki ka pèmèt ou genyen, ok, gen, ok, konsa, ok, gen 4 eleman ki ka pèmèt ou, m ap chache store pou nou, sorry, mesye dam, ok? So, gen 4 eleman ki ka pèmèt nou fè avan nan dropshipping, nan store dropshipping nan. Ok? So, m pale de sa plizyè fwa la. Lè ke anpil nan nou gen store, ok, anpil nan nou, lè ke nou gen store nou, e nou toujou vle, se sa nan tèt nou an, se li n vle ki pou pase. Ok, lè ke nou jwenn yon moun, nou vin yon moun, oubyen nou peye yon moun pou travay avè nou, nou deside nou fè afè pa nou. So, m vin di nou sa la jodi a nan live lan la, m ap priye nou an gras, lè ke nou deside swiv live lan, ok, si n swiv live lan, swiv li epi aplike sa k di ladan l yo. Si w peye nou pou nou fè yon store pou ou, swiv e aplike sa ke nou di w lan. M panse se konsa ke w ap reyisi, Paske nou tou lè de nou gen menm objektif. Pou ou menm fè plis lajan, pou mwen menm mwen ede w, e pou ke m kapab di, hey, m santi m byen lè m al dòmi paske m konnen ke mwen te ede yon moun. Bon, anpil dèfwa nou enkredil, anpil dèfwa nou pa vle tande. So, anpil moun kase dan yo nan dropshipping, anpil moun fè store dropshipping, yo pa ka fè kòb. Pa egzanp, m gen yon ti tonton sa ke m ap gade devan m nan la, ok, m gen ti tonton sa m ap gade devan m nan la, kote misye? Misye, jodi an la, misye gentan fè 471 dola, ok? 473, 79 dola, sorry, ke misye gentan fè. So, youn nan rezon ki fè misye fè kòb sa, se paske li te deside tande epi li di konsa, you know what, ban mwen swiv sa mesye yo di an e m mete yo an pratik. Ban mwen share screen mwen avèk nou e pou ke nou kapab wè li, ok? So, men misye, ok, so m ka voye sou live report pou nou menm. Jodi an sèlman, l fè 3 order, se 480 dola ke li fè. So now, kounya la, yon moun k ap gade la, k ap di, you know what, m gon store tou, e store sa pa mache. Or, m vle fè yon store tou, m pa konn si l pral mache, bla, bla, bla. So now, guys, yon bagay m toujou di, e se youn nan rezon ki fè m toujou ap moutre nou bagay. Paske m gen dwa vin la, m pale, m pale, m bla, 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 m bla, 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 but toutotan ke m pa genyen kran pou m moutre nou yon moun ki nan pwogram nan k ap fè sa, m pa pral moutre nou pil gwo number ankò, paske m panse ke nou tired pou nou wè, e mwen menm avèk Jeff ap moutre nou store k ap fè 10 000 dola, k ap fè pakèt bagay. Non, nou p ap moutre nou sa. E m panse ke nou stop moutre nou jan de bagay sa yo pou l ka mete nan tèt nou ke ou pa soti, ou pa annik dòmi leve pou gon store k ap fè 10 000 dola pa jou. Ou pa dòmi leve pou fè sa. Menm jan tout bagay nan lavi pa w gen yon process, and sa p ap diferan tou, sa gen yon process tou. E sa ki fè ke, m panse ke l nòmal e lojik pou moutre nou yon store ki fèk kòmanse k ap fè 480 dola pa jou. M panse sa se twòp tou menm, paske m konnen gen anpil moun k ap touche 400 dola pa semèn, e yo fè 8 èdtan deyò lakay, lakay, e deyò, yo pa lakay yo, yo pa wè fanmi yo, pou ke yo kapab jwenn, pou ke yo kapab jwenn 400 dola pa semèn. So now, sa se yon store ki fè kòb sa. So, again, m di nou sa ankò, m pa pè moutre nou store yo, paske anpil lontan, lè nou te konn ap moutre nou store yo, nou te konn di, oh, se dropshipping n ap fè, an nou sere pwodui yo pou nou. A kounya la, anyen, paske anpil Ayisyen ap gade nou tout pase jan yo prefere tire tole sou nou de preferans, olye ke yo vin aprann de nou menm, olye ke yo vin aprann de sa nou konnen an, pou ke yo kapab fè l tou, se tire ke y ap tire tole sou nou. But, again, moun ki pa deside tire tole sou nou, moun ki deside antre nan pwogram nan, oubyen ki deside swiv nou live, k ap swiv sa n ap fè. So, n ap kontinye travay la, n ap kontinye ede w, n ap kontinye montre w kisa e ki biznis online lan e kòman ke ou menm ou kapab chanje pwòp lavi pa ou. So, lè w gon store, ann di ke ou gon store ou menm, e w wè store la pa arive fè kòb sa, pa vre? Ou di, a, m leve maten an, oubyen m gon mwa depi m gon store a, store a li menm li pa mache, sa k fè sa, bla, bla, bla. Ok? So, m pral eksplike nou e m pral montre nou. Pa egzanp, m genyen lòt store sa ankò. E m panse m te montre store misye a deja. Gade, month to date, sa vle di pou mwa davril la, soti premye rive 27 avril, men kòb ke li fè. 4358 dola. So, ou menm ki gen fanmi, ki gen zanmi, ki konn vini la, k ap pale, k ap di this, k ap di that, so di yo sispann pale, e nou ka ede yo, nou ka bay, ok? Mwen pa tired wè store nou ap montre nou ki fè nou di 1000 dola, m motive anpil, nou gen store trè byento. Yes, Ayanis, but again, fòk ou swiv bagay nou yo, lè ke ou jwenn store la. Ok, so now, on store dropshipping, kisa l ye, e pou ki rezon moun sa yo fè kòb la e gen moun ki pa fè kòb? Si ou la w ap gade live la, ou pa konn sa ki dropshipping, se yon modèl biznis kote ke ou vann de pwodui ke ou pa wè, ke ou pa touche. Ok? So, lè ke ou antre nan pwogram Nèg Ti Kawòl la, nou bati store an pou ou, nou remèt ou store lan avèk yon seri de pwodui ladan ke nou konnen k ap vann. pwodui sa yo, ou pa achte yo upfront. Yo deja la sou store lan, e lè ke yon kliyan vini, li order sou store lan, l achte, epi ou menm, ou transfere, ou voye pwodui an ba li, ok, san ke ou pa genyen pwodui an lakay ou. Se yon modèl biznis ki la lontan, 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 e pa nou menm ki vin avèk li, ok, e pa nou menm ki kreye modèl biznis sa, li la lontan. So now, nou konnen trè byen e nou ka ede ou fè lajan ladan li. Ok, so si ou bezwen konn plis, ou ka klike sou link ki anba a la ki make doitformeartist.com nan, oubyen ou ka rele nan 631 621 54 91 pou ke yon moun kapab pale avèk ou e ede ou antre nan biznis lan. So now, ou gon store, e nou fè sa live deja, live, live an septanm, e nou te gen event lan, epi apre sa, tout lè nou nan event lan, nou fè l ankò. Nou gon store ke nou fè, nou mete l devan tout moun nan live lan, store a fini on jou a 10 000 dola. Ok? So, now, sa k fè yon store ka fini a 10 000 dola, mezanmi, mwen menm, m gon store, store a pa ka mache. Èske bagay sa son scam li ye? Èske bagay sa bon vre? Kisa k pase? M konn plizyè moun ki antre nan yon pwogram ki pa bon. M konn plizyè moun ki gen store ki pa bon, ki pa fè kòb ladan l. But sa k pase? Poukisa on seri de moun ap fè kòb, on seri de moun pa fè kòb? Èske se pa peye yo peye moun sa yo, oubyen èske se pa Photoshop ke yo fè? Se sa k fè m toujou envite nou live mwen menm, pou ke m ka montre nou se pa Photoshop ke yo ye. So now, ok, Marie Augustin bon bagay. So now, tande m byen, tande m byen. Menm moun ki nan pwogram nan deja, tande m byen, paske nou menm nou pa fè kat bagay esansyèl sa yo, menm si nou konnen yo, but nou pa fè yo. Kat bagay esansyèl ki genyen nan yon store dropshipping. Premye bagay la, mezanmi, se look store lan. Jan store an sanble. Lè ke w gon store dropshipping, mwen di nou sa plizyè fwa, yon store dropshipping pa sipoze sanble avèk yon store kote ke w gen de po rad yo lakay ou. Li pa fè sans, si w fè l konsa, w ap kase dan w. Ok, nan look store lan, m vle pale de pwodui ki nan store an tou. Jan store a prezante e pwodui ki ladan li. Ok, so, m ap rele, m ap rele nou pran telefòn nou. M panse Marie t ap di nou pa pran telefòn nan. Marie, se yon enstitisyon menm jan ak tout enstitisyon li ye, se si ke lè w rele y ap reponn. Mwen menm m bezwen Bank of America kounya la, m pa ka rele, m oblije fèmen, epi kounya la m vin fè live la. Apre sa, e m pral kontinye travay, m ap mete m sou mute, epi kounya la pou m rele yo ankò. Marie Augustin, se yon biznis menm jan ak tout biznis ke nou genyen, e lè w rele, ou gen dwa pa jwenn moun nan menm moman, but m garanti w si w rele ankò, yon moun ap tounen apèl la oubyen ou ka text yon moun ke w konn pale avè l sou WhatsApp deja. Ok Marie? Bon bagay. So, now, yon look store lan, se li menm, li enpòtan anpil. Pa bliye ke w ap fè dropshipping, ok? Look store lan, li enpòtan anpil. Nan look store lan, nou genyen de eleman ki esansyèl nan look store lan. M panse m pale de bagay sa. Pandan m ap pale de sa kounya la, m sonje m pale de sa la deja. De eleman ki esansyèl ladan nan, se pwodui ke w ap mete nan store lan. Tip pwodui w ap mete nan store lan, dezyèmman, deskripsyon an. Tip pwodui ke w ap mete nan store lan, li enpòtan. M konnen ke gen yon ti tonton ki te fè yon live, ki pran yon store nou ki fè yon live, li di, men, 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 store nou ap fè moun, tenten, tenten, ap fè moun, tenten, tenten. E mwen gen kliyan menm ki rele mwen, ki nan pwogram nan deja, mezanmi, ki wè ke nou fè kòb, ki wè tout siksè ke n ap fè, but ki rele, ki di konsa ke, a, nou ban moun store, nou ban moun tenten. Anpil moun di sa, e dèfwa m konn goumen avè yo, lè m di goumen avè yo, w ap pale avè yo, rele yo, rele yo, di yo ke non, sa konsa, e pa sa, e pa sa. Kounye a la, m konn di yo, kisa w vle pou met nan store lan? Ou vle mete rad nan store lan, pa gen pwoblèm, m ap mete rad nan store lan pou ou. So, si w gon store dropshipping, ou vle fè lajan ladan l, m ap priye w an gras, si se nou k fè store a pou ou, sa n ba ou a kenbe l. Si w gon lòt kou a ke w vle al fè ti tenten w ladan l, met ti dezòd ou, paske m konnen ke w peye kòb ou vre, ou bezwen gen sans ownership lan, ou vle al travay nan store bagay sa, paske nou ba w kòb pou travay, fè yon lòt store travay avè l, but store sa n ba ou a kenbe l, pa fè tenten ladan l. Paske se la sekrè lajan an ye. Pou w fè kòb, store a, look store lan enpòtan. And si w vin kote yon moun ki konn fè dropshipping, l ap konnen ke gen yon fason pou store an sanble e gen de pwodui ki pou anndan store an ki pou fè w fè lajan. Kounye a la, mezanmi, m ap di nou yon bagay, m di sa deja plizyè fwa la. Lè se dropshipping w ap fè, kijan w fè kòb nan dropshipping? E poukisa yon moun ta oblije kite Amazon oubyen kite Walmart, kite Target pou l al achte, pou l achte nan store pa w la? Se yon kesyon m toujou renmen poze moun yo, lè ke y ap voye moute, yo bezwen lòt bagay nan store yo. Paske m pa renmen wè moun echwe e lèdman, m pa renmen sa. Moun nan ap fè diskisyon avè w, dèfwa y ap tounen ankò nan kò w, y ap tounen ankò paske y ap fè wont sèvi kòlè, y ap bliye ke w te di yo sa, bagay pou yo te fè a, yo pa fè l, y ap tounen ankò, oubyen y ap moute sou Facebook, y ap di, oh, m te pale a nèg Roby a, nèg Ti Kawòl la se vòlè li ye, y ap tounen vin di sa ankò. Dèfwa, m konn pran le swen m chita, mwen eksplike yo, m eksplike yo, m eksplike yo, m eksplike yo, m eksplike yo. So now, lè w ap fè dropshipping, w ap deal avèk yon seri de kliyan, kliyan sa yo rele yo impulse buyers. Moun sa yo, se son de moun ki pa t vin achte pwodui w lan. E kòmsi mwen menm k ap fè live la la, gon pakèt moun k ap share live la, pa vre? M pa Martelly, m pa Fernando, moun yo pa konnen kiyès sa k ap vin pale an. Otomatikman ke yo vin moute nan live lan, yo fè 2 minit, fò yo tande ke m ap di yon bagay ki enterese yo pou yo kapab tande, pou yo kapab rete e swiv live lan. Konsa tou, yo tou like paj lan, epi yo tounen ankò chak jou, pandan yo tande m di, ey, nou live chak jou midi a 7 è, yo tounen, yo rete, yo vin tande live lan tou. Ebyen se de mèm pou on store dropshipping. Lè moun nan, lè w fè on ad, moun nan wè store lan, fòk moun nan jwenn yon bagay ki kapte atansyon l nan moman an epi pou l achte l. Kisa m vle di pa la? M vle nou konprann trè byen kisa sa vle di kapte atansyon on kliyan lè w ap vann on pwodui. Moun ki genyen, moun ki konn achte deja isit konnen ke lè w bezwen yon bagay ki store pou w al achte l. Tout moun konn sa deja. Yon segonn. Ok, si ke m bezwen achte yon mayo, m pral yon kote, m achte yon mayo. Mayo sa m achte a, sa se nan store dropshipping m achte l. Ok, m annik rete pandan m sou Facebook konsa, m sou Instagram, epi m wè mayo an, m di, oh, Lauren, black, bèl bagay, so, m annik order m achte l. But m pa t bezwen mayo sa. M pa t janm bezwen mayo sa pou m met sou mwen. Never. M pa t konnen m te bezwen li. Men se menm objektif sa ke w genyen avèk store dropshipping ou an. Se chache de pwodui, ok, pou vann kote ke moun nan pa t konnen si l te bezwen pwodui an. M pa konn konbyen fwa pou m repete sa ankò, se sa k fè ou vann e se sa k fè ke ou fè lajan. E avantaj ke w gen nan dropshipping nan, yon grenn pwodui ke w genyen ka fè w rich. Lè m di fè w rich lan, ka fè w pay off yon machin, ka fè w peye yon pakèt kòb credit card. Yon grenn pwodui w genyen ka fè w 20 000 dola san pwoblèm. Yon grenn pwodui ka ba w 20 000 dola san pwoblèm nan yon grenn mwa. Ok, nan yon grenn mwa. Nou pa kwè m? M renmen pale. Mwen, lè m ap pale, m renmen moute. So, yon grenn pwodui kapab fè ou genyen lajan, ok? Ka fè w gen lajan. Ban m tounen la ankò. I don't like showing you this, ok? Yon grenn pwodui kapab ba ou lajan. M toujou ap fè lwanj pou ti madanm sa ki fè kòb sa li menm. E paske anpil moun lè n ap pale yo pa konprann, yo pa tande. E si ke w panse ke se rad ke w pral vann, oubyen se sapat ke w pral vann k ap pèmèt ou fè lajan sa, ou fin rive kote w prale an, ok? Ou fin rive kote w prale a. Si nou panse yon grenn pwodui pa ka ba nou, nan dropshipping, pa ka ba nou 20 000 dola nan yon mwa, e imajine kisa 20 000 dola t ap fè pou ou nan yon mwa. Men ni mezanmi, ok, men ni. Sa se yon store de premye, an m wè, premye, m pran pou 27, but m konnen depi 18, paske m konnen pou yon rezon pou yon lòt, ad sa yo pa t fèt, ok, 18, 15 jou sa ye, 15 jou a 12 000 dola, ok, 15 jou a 12 000 dola, mezanmi, nan yon store. M pran l pou nou ankò, premye avril a 18 avril, sa ba w 12 493 dola. So now, yon moun kounye a la k ap gade, k ap di konsa ke, ah, e ou ban m yon store, m pa renmen store a, m pa dis, m pa dat, men ki rezilta ke nou bay avèk store nou yo, ok? So now, mwen sot travay, ok? M sot travay epi m kouche sou, m chita sou couch mwen, m ap gade televizyon ak fanmi mwen, epi telefòn mwen nan men m. Pandan telefòn mwen nan men mwen, mwen sou Facebook oubyen m sou Instagram. Lè m sou Facebook oubyen m sou Instagram, se la ke w pral target moun yo. Lè m wè yon pwodui, ok, lè m wè yon pwodui, fòk li ka kapte atansyon m, boom, pou m ka kounye a m peze epi m achte. Gen de bagay k ap pase lè sa rive la. 1, m achte yon bagay ke m vrèman eksite, m pa t konnen si m te bezwen l. Dezyèm nan, se ke m pa kè si l vin demen a si l pa vin demen. Mayo sa a, m pa t bezwen l pou m al nan okenn pwogram. Li vin aprè 15 jou, I don't care. Li vin aprè 20 jou, m kwè m jwenn mayo sa a aprè 20 jou. I don't care. Ok? So, se sa k pase ki fè ke dropshipping ka egziste, paske tip de pwodui ke w ap vann yo, se pa pwodui ke moun nan bezwen right now. Si m ap ekri kounya la, plim nan fini, m pa pral sou yon store dropshipping pou m al order plim. M pral nan Walmart oubyen m al nan Target, m al achte plim, oubyen m ale sou Amazon mwen order yon bwat plim, epi pou ke l kapab vini pou m ka sèvi avè l demen, se paske m konn sa pral fini. Ok? But par kont, si m sou Instagram oubyen m sou Facebook, mwen wè yon plim ki gen yon ti chema ladan l, ki di yon bagay, ki gen yon bagay ki ekri ladan l, ok, ki enterese m, se si ke m ap just order li. But m pa bezwen plim nan pou m ekri kounya la. So nou menm ki bezwen vann pwodui ki pa genyen sa yo rele yon wow factor ladan l, so e sa k fè nou toujou ape tonbe nan dlo lè nou vle fè dropshipping. So look store lan avèk pwodui ki gen ladan li epi deskripsyon an. Pwodui ki gen ladan l lan, m te di sa deja plizyè fwa la, fòk pwodui an genyen sa yo rele yon wow factor ladan l. Fòk lè ke m ap scroll nan Facebook mwen an, m stop. Fòk pwodui an kapab fè m stop pou m di, ey, ti bagay sa se yon bagay ki enteresan ke li ye. Ok, so ou ka mande m ke, ey, kote m pral jwenn pwodui sa yo? Ou pa bezwen enkyete w de pwodui sa yo, nou mete pwodui sa yo pou ou nan store, ok? Nou met pwodui sa yo pou ou nan store paske nou konnen nou gen aplikasyon k ap ba w pwodui ki cho. Se premye eleman e ki esansyèl nan dropshipping. Premye eleman e se ki esansyèl nan dropshipping. So ou menm la, si ou gon store oubyen w aspire pou gon store, reflechi avèk store la pou wè èske m pa t bat kò m lè ke m t al vle retire tout pwodui ki gen ladan l yo pou ke m al mete mayo. Mayo, mezanmi, pa yon mayo, sa pa yon mayo òdinè, ok? Met mayo sa pou mwen, pa yon mayo dropshipping li ye. E pa yon mayo òdinè li ye, n ap gade la devan nou la, n ap gade Lauryn Hill ki la, ok? E pa yon mayo òdinè ke li ye, se yon mayo dropshipping. M kwè se yon mayo an moun sa, sûrement se print on demand ke moun sa fè. Ok, so se sa ki dropshipping nan, fò gen kreyativite. Nou menm nou pa kreye anyen non, paske ekip Ti Kawòl la fè tout bagay pou nou deja. Yon sèl ti bagay nou gen pou nou fè, ok? Ti bagay ke nou gen pou nou fè a, se de bagay ki gen. Nan kat eleman yo, nou gen de bagay ki vrèman nou menm pou nou mete tout nou menm pou nou fè li. Dezyèm eleman, se non ke w ap bay store lan. E domèn name ou, non ke w ap bay store lan, anpil nan nou Ayisyen, pou yon rezon pou yon lòt, nou toujou vle bay store yo non nou, pwòp non nou. E rele store an pwòp non pa nou, mezanmi, li gen yon pwoblèm ladan l, paske ou gen dwa gen yon store ki gen non w, e l ap vann. But, anpil dèfwa, moun ezite pou achte de yon store yo ou sispèk se pou yon grenn moun ke li ye. E nan sa m achte a la, m konn se pou yon grenn moun li ye, but lè m t ap achte l la, m pa t panse avèk yon grenn moun, paske non ki voye email ban mwen ki di m ke order m nan ale an, non moun ki jwenn bagay lan, se pa yon non moun li ye, se yon non konpayi li ye. Bon, m konnen se yon store dropshipping li ye kanmenm, ok? But se pa yon non moun li ye. Sispann rele store nou Giro Liberi Store, sispann rele yo Marie Augustin Store, sispann rele yo Roby Store. Chache yon non kreyatif pou bay store lan. Ok, anpil dèfwa nou konn kole non nou yo ansanm, mari, madanm, non manman, non papa, and then li vin bay yon bon non, ok? But, tankou m gen yon patnè ki fè yon store, e m kwè misye anba live la, Samuel, li rele store lan fidorien.com. Fidorien.com, se yon bèl non li ye, se yon non, lè w tande non an, li sound tankou yon business. Li sound tankou yon bagay ke m pa konnen. But lè m rele yon store Roby Store, m konnen store sa se Roby ki fè store li, and m ap doute anpil, ok, pou m ke m kapab mete kat mwen. Fò w pa bay moun nan tou pou ke l reflechi avan menm ke li debouse li pou l met kat lan. So m genyen ANS 17 mwa sa, mwen achte yon rocking chair, brand for mom, sou yon Instagram ad mwen te wè ki save 30% off, epi mwen tou order baby rocking chair sa. Efektivman, so, ou wè l, epi w just pran l. Sûrement ad la te byen chita, ad copy a te byen ranje, epi boom, li pran an, se pou achte l. Ou konprann sa m di w la? Enben, dezyèm eleman, mezanmi, se pou non store. Anpil nan nou, nou bezwen fè biznis, but on non pou nou pote pou nou bay yon store, nou lazy, nou parese, nou pa vle chita pou nou byen, byen, byen ranje kò nou pou ke nou bay store a on bon non. Ok? Non an se idantite store an li. So, chita byen e reflechi pou bay store. Si w fè on premye non, non an pa bon, e fè on lòt non san pwoblèm. E 14 dola on domèn vann. E si w achte yo back to back, ou ka rele Shopify, ou di Shopify, e m fèk achte on domèn la, domèn nan pa bon, retire l pou mwen e ranbouse mwen. Anpil dèfwa y ap fè sa. But si w gen tan pou chita nan telefòn nan avè w pou pakèt tan, fè l. But si w pa gen tan tou, it's only 14 dollars. E se on Chinese food li ye. Just achte on lòt, ok? Just achte on lòt domèn pou 14 dola, epi ou fini, ok? So, domain name se dezyèm pwen ki esansyèl e ki vrèman enpòtan. Chache non nòmal pou ke nou bay store. Si nou vle rele store a Papa Bondye, sa se sou bil nou, n ap ba nou. Ok, sa m ap pale a moun ki antre nan pwogram nan oubyen ki pral antre nan pwogram nan. Si w rele, ok, so m wè nou 41 la anba live la. So si ke ou rele, ou di konsa ke ou vle store lan rele Papa Bondye Store, ou vle store lan rele. Gen moun ki te rele store an rele Voodoo Store. Ou ka rele Voodoo Store, whatever. Gen moun vle rele store lan lòm pa Dye. Tankou se kamyonèt yo. Guys, sispann avèk jan de non sa yo. Bay store a on non ke nou konnen ki trustworthy. Sa vle di ke lè yon moun wè store, yon moun wè l, li di, ok, sa son, li pa panse avèk li. Ok? But si m wè Jean Robert Store, m ap panse Jean Robert, kiyès ki Jean Robert a? Kounya m pral reflechi a kiyès ki Jean Robert a. Sa w tande a la, depi m reflechi ankò, m ap rale kat mwen. Konbyen fwa sa rive nou? Nou rive pou n al achte yon bagay online, nou pa konn store lan. Se pa nan Macy's li ye, se pa McDonald's, se pa Walmart, se pa Target, se pa Amazon. Menm sou Amazon, depi moun nan pa, lòm pa Dye, yes Ayanis. Ayanis, moun yo vrèman rele store a, lòm pa Dye. E m te gen sou telefòn mwen la, m ta montre w, lè ti mesye ap fè yo konn voye pou mwen. So, si ke store an, menm sou Amazon, depi store an, se pa yon store ki prime li ye, m pa fè l konfyans. Paske m konnen moun sou Amazon yo se dropship yo dropship tou. Ok, so now, depi m gentan reflechi yon dezyèm fwa, m ap tounen kat la nan bous mwen. M p ap achte l ankò. E antanke yon bon marketer, se sa w fè. Ou fè moun nan rale kat la epi pou l peye rapidman. Ok? So, nou montre w kòman pou fè sa, e m pral nan pi devan m ap montre nou kòman pou nou fè sa. E twazyèm bagay ki genyen, mezanmi, se kominikasyon. Kominikasyon, se yon bagay ki enpòtan nan nenpòt biznis ke nou genyen nou ap fè. Nenpòt biznis w ap fè, si w ap jere biznis lan, ok, vaille que vaille, m si ke biznis ou an li menm li p ap rive ankenn, ankenn, ankenn kote, ok? E I would like to check that store, ou ban m ale Google li. Yeah, so non, nou pa kite yo pran. Yo konn voye, yo konn vle rele store yo konsa. Yo konn vle rele store yo konsa, but gon pakèt store, gon pakèt vye non. Tcheke, yon pakèt vye non store w ap jwenn. Anpil nan yo se store ke nou fè pou yo, 'cause se sa ke yo vle rele store. Yes, nou genyen lòm pa Dye, nou genyen Jezi wa ou Jezi fò, yon bagay konsa. Bon, se Gerson de la Gerson de la, ou konprann, so gon pakèt store ki funny, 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 funny ke nou genyen e ke moun vle bay store, ok? So, kominikasyon. Kominikasyon se kisa li ye? Se pilye biznis ou an. Ou ka vann, on di ke m gen dwa gen yon anplwaye ki pa bon, ki mal pale a yon moun, ki bay yon customer service ki bad, but le fait que mwen antanke mèt biznis lan, m parèt, m step up, ok, m step up e m fè kominikasyon, ok, e make sure ke m fè biznis lan parèt byen, m kominike avèk moun nan, m garanti ke tansyon an p ap menm jan ankò. Men se menm bagay la tou nan store pa w la. Pou moun ki poko gen store dropshipping yo, m ap raple nou, lè ke nou gen yon store dropshipping, yon store dropshipping, yon store dropshipping se yon store kote ke lè w order, lè moun nan order bagay lan nan men w, li jwenn pwodui an nan plis ke 2 semèn. Kounya la reflechi paske tout store kounya la ap voye bagay yo nan 2, 3 jou, y ap jwenn store yo. So, y ap jwenn pwodui yo. So, ou menm kounya la ki gen yon store kote ke lè ke moun nan order bagay la ap vin nan 2, 3 semèn, fòk ke ou genyen yon kominikasyon ki anraje. Fòk ka email kliyan an pou di kliyan an men kisa k fè pwodui an ap pran tout tan sa. Premye bagay ke nou fè nan store lan, nou mete pou moun yo, hey, paske gen pwoblèm, toujou gen pwoblèm ki work out, paske gen pwoblèm, pa egzanp, si se an desanm w ap vann, ou di, hey, nou konnen se holiday, so tout moun, Landy gen, li di li, I have a question. So, Landy, Noyce, ou mèt poze kesyon lan, m ap wè si m ka reponn li pou ou la. Ok? So now, yeah, moun nan di konsa, moun nan di konsa, e, ou ka di moun nan konsa, hey, se holiday, ok, se desanm, oubyen se Halloween, oubyen se Thanksgiving, ou ka di because se holiday li ye, nou gen yon pakèt order, please, pran ti pasyans pou nou paske order yo, yo ap vini. Ou gentan di moun nan konsa ke, hey, pwodui ke w achte a se yon pakèt pwodui ke li ye. Sa, moun ki konn achte canvas, oubyen ki konn achte mayo print konsa yo, ou toujou konnen ke anpil dèfwa moun sa yo, bon, ou konnen se dropshipping ke yo fè, se print on demand ke yo fè, sa yo rele POD an. Se yon bèl modèl biznis li ye, mezanmi. Bèl modèl biznis li ye, nou kapab fè li, print on demand lan. Avèk Shopify. So, print on demand lan, moun nan li menm, se lè w fin peye l, l al printe order a pou ou, oubyen li bay printe order a pou ou. So, sa vle di ke Yo gen yon bagay ke yo rele nan jan de biznis sa yo, turn around. Ok? Turn around se kisa l ye? Se tan li pran lè moun nan resevwa òdè an pou ke yo kò voye li nan pwodiksyon. Ok? Pa egzanp, ou gen sa a, ok, ou wè sa a, sa se yon plim ki make nan men m ki gen nèg ti kawòl la ladan l. Li make nèg ti kawòl la e lòt bò a make yes, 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 nou kapab. Sa li menm, lè m plase òdè a, m pa expect ke moun yo pral voye l pou mwen menm kote a. Ok, yo pral voye li pou yo kapab nan production. Lè production fini, pou l make sure ke tout lèt yo byen ranje, apre sa yo pral voye nan printing. Printing ki se nan, m pa konnen kòman yo rele bagay yo a rele non. Epi kounye, anvan y ap voye l ban mwen pou mwen apwouve l, apre sa pou yo kapab prente li, apre sa pou yo ship li pou mwen. So, jan de bagay sa yo, yo toujou pran tan. E se de menm, ou menm, ou email moun nan, ou di moun nan konsa ke, hey, you know what? Mwen genyen store an, akoz coronavirus, and tout bagay delay. So please, espere gen yon ti delay ki ap pran. Ok? So, lè ke ou al order pwodui an nan AliExpress, AliExpress voye pwodui an ale, yo voye yon tracking number ba ou, ou di moun nan, moun nan sipoze jwenn tracking number an otomatikman tou. But ou menm tou, ou tounen voye l ba li ankò. Hey, mèsi paske w te order, tracking number a, bla, bla, bla. Si w moun ou pa gen 100, ou pa gen 500 order pa jou, pa gen ankenn rezon ou pa kòmanse ti biznis ou konsa. E ti 5, 6 òdè w ap jwenn pa jou, mezanmi, pa gen ankenn rezon pou pa fè l. Anpil nan nou, nou bezwen rive, anpil nan nou, nou bezwen chanje sitiyasyon lavi nou, but nou pa vle chanje habit nou. Pou w chanje sitiyasyon lavi ou, fòk ou chanje habit, ok? Mwen genyen pwoblèm sa avèk supplier yo, yo pran nenpòt mwa pou kliyan jwenn pwodui. So, men kisa k pase, yo pa pran, kounya la, si w gon supplier, supplier avan òdè nan men li, Kem, li ba w turnaround li, li ba w, li make ladan l. Li di w usually ship in like 3 or 4 business days. So kounya la, ou menm si w gade ou wè moun sa li ship within 24 hours, ou order nan men, epi w gade review li tou. Se yon bagay ki gen ankò, mezanmi. Si se biznis w ap fè, fò w pran san w, fò w pran tan w pou w fè biznis. Pa panse ke nou pral, yon biznis gon potansyèl e 20 000 dola ladan l pa mwa, 30 000 dola pa mwa, ou panse se konsa ou annik rete, ou annik fè l konsa. No! Ok? Ou p ap ka annik rete konsa pou w ap fè lajan ladan l konsa. Si se pa sa, tout moun t ap mache deyò a, yo di, you know what, m p ap travay, m ap fè yon pakèt kòb. Li pa fèt konsa, sof se nan vòlò. Ok? But menm si w se yon gwo, gwo, gwo antreprenè, m garanti ou, ou te dòmi ta, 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 anpil, anpil, anpil nan lavi ou, pou ke kounya la ou ka gen yon pakèt moun k ap travay pou ou, ke ou peye e pou ke yo kapab reponn pwoblèm sa yo pou ou. Se pa pwoblèm ou pa la, but ou gen lòt moun k ap rezoud yo pou ou. Si ou gon store, ou pa janm, janm, janm take care store a, mezanmi, store an p ap mache. Senp, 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 li p ap mache. So now, si ke ou ale sou AliExpress epi ou wè ke moun nan di w ke li ship apre yon semèn, sa vle di kisa? Sa vle di ke lè ke w voye order an ale, lè ke w plase order a nan men supplier sa, supplier sa l ap pran yon semèn avan l resi ship pwodui an. Ok, se pa yon semèn anvan ou jwenn pwodui a non, genlè se sa nou panse. L ap jwenn yon semèn, l ap pran yon semèn avan li resi ship pwodui an. Pou ki rezon? Paske se de supplier ki gen yon pakèt, pakèt, pakèt order. Ok, lè konsa yo backed up, and then kounya la pa w la, si w order pa w la jodi a lendi, y ap ka rive sou ou nan lòt lendi. Ok, oubyen vandredi oubyen nan samdi. Konsa tou genyen supplier ki genyen turnaround of like 3 or 4 days. So, ou kapab gade sa ki gen pi piti an, epi bon review, ou order nan men yo. Senp, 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 mezanmi. Epi kounya la, pou ke w pa gen pwoblèm avèk moun sa yo. Paske si w genyen pwoblèm avèk sa moun sa yo, sa yo pral fè, yo pral mande ou kòb yo back. Sa yo rele chargeback. Ou pral genyen sa yo rele chargeback. Ok, apre chargeback, ou pral genyen sa yo rele complaint. Ok, ou pral genyen bad reviews. You don't need that for your business. So, antanke yon moun ki fèk kòmanse ap fè yon biznis, ou sipoze devwe ti tan ou pou ke w kapab fè l. Si w yon moun ki gen yon sèl djòb, ou travay 8 è, 4 è oubyen 9 to 5, lè w vin lakay ou, ou vini, ou m pa konn si w benyen, ou manje, whatever sa w ap fè a, li p ap pran anpil tan, m garanti nou l p ap pran 1 èdtan pou ke w verifye biznis ou gen 20 òdè pa jou. Li p ap pran, li ap pran 2 zèdtan pou fulfill, and then pou ap voye ti email ale. Ok? So, chita yon kote epi w fè l nòmalman. Chita yon kote epi pou fè sa yo nòmalman. Ok? Sa se twazyèm pwen ki genyen nan dropshipping. Ok? So, now, katriyèm pwen, e se li menm ki pi gwo pwen nan dropshipping. So, si ke kounya la ou menm ou pa konn fè sa, ou AA. Si ou pa konn fè katriyèm pwen an, ou pa konnen li menm, ou AA. Avantaj ki genyen nan moun ki antre nan pwogram nou an, se ke nou genyen yon kou ke nou design, ke nou ba yo. Kou a li menm li an kreyòl e li fèt modil pa modil. Tout ti bebe 2 zan kapab antre nan kou an, epi yo genyen 2 laptop nan men yo, oubyen yon telefòn, yon laptop, epi yo tonbe klike, epi yo swiv tout mach a swiv yo, epi yo tonbe e yo fè e sa yo rele yon advertising, marketing. Marketing, mezanmi, genyen diferan tip, ok? Genyen plizyè mwayen ke w kapab fè marketing pou store ou an, ok? Genyen sa yo rele organic, ok, marketing, ou kapab fè Facebook ad oubyen SEO, sa yo sou Google, ok, oubyen ou kapab fè sa, ou ka peye influenceur pou yo kapab vin promote pwodui w lan pou ou. Kijan ke w kapab fè sa? Mwayen ki pi cheap lan se òganik lan. Òganik lan se kisa li ye? Se ou menm ou poste pèsonèlman. Ok? Pou moun ki nan anba live lan la, ki nan gwoup Ti Carol Secret Dropshipping nan, gwoup prive ke nou genyen a moun ki nan pwogram nan, n ap wè ke nou genyen youn nan kliyan yo dènyèman ki te poste, ki di konsa ke mwen poste store m nan sou paj pèsonèl mwen an, nan mwens ke 30 minit, m gentan gen 2 òdè. Sa vle di ke moun sa a, li pa peye ankenn ad. Store l lan fè 2 sèl nan 30 minit òganikman. Sa vle di, si w son, sitou pou medam yo, m toujou ap di sa la, si m te fi, mwen menm, m t ap, biznis m t ap pi byen mache. Pou ki rezon? Paske m konnen gen yon pakèt vagabon ki toujou vin nan inbox mwen, m konnen gen yon pakèt moun ki toujou ap vin ekri m, ki toujou ap like foto mwen, ki toujou ap DM mwen. Sa m fè lè m gen biznis lan, mwen make sure ke mwen voye link lan ba yo tout. And mwen make sure ke mwen mande yo pou yo achte yon bagay nan store m nan. Pa gen anyen mal nan sa, se pa kò w ap vann, se pa pwostitisyon w ap fè, ou just mande yo, ok? I try to make my first purchase from my store so I know how things goes. It's been a while, they never deliver it to me. I'm not sure what I did wrong. Do I have to pay company for the product first? E pa kons, Landy, men kisa ki pase? When you fulfilling the order, yes, you have to buy the product. So, ok, kòm se ou ki te fè l, m pa konn si w pale kreyòl. Kòm se ou menm ki te fèt fè li, ki te fè order a pwòp tèt pa w, so ou peye sou kat pa w la pou achte nan store la. But when you go to AliExpress, you have to fulfill the order. So you have to purchase the product. Ban m eksplike ou pi byen. So, si ke pwodui an nan store lan, li vann 15 dola, ann di 30 dola. Ou achte li nan store lan pou 30 dola. So you paid yourself $30. You go to your store, Landy store, and you purchase that product for $30, right? $30, and then after, what you do, you go to, when you go to fulfill the order, you go to Kreyòl mwen rèk. Kreyòl ou rèk. Bon, ou pale kreyòl byen. Ok, pa gen pwoblèm. So, Landy, but w ap konprann. Menm si w ekri li, w ap konprann. Sa Landy di la pou moun ki pa pale kreyòl yo, li di konsa li achte yon pwodui nan store li an, but store li pa janm resevwa pwodui an, kisa k pase? E li ta renmen konnen si pou l peye konpayi an pou pwodui an anvan. Yes, repons lan se wi ke li ye. M a eksplike w kijan pwosesis lan ye. Lè w òdè yon pwodui nan pwòp store pa ou, ou rale kat pa ou, ou peye l. Pwodui an sou store lan li liste pou 30 dola. Ou achte li, ou peye 30 dola a tèt pa w. Ou resevwa yon mesaj de email ou ki di konsa ke, Landy, ou gen yon sèl ki se pwòp tèt ou ankò ki sot fè li. Now, lè w moute sou store lan, ou ale pou al fulfill order an. Lè w klike sou fulfill order an, ban m montre nou sa mwen ap di an la. M panse l ap trè byen pou ke nou wè l. Ok, ban m al nan towo sa. Ok. E misye poko fè sèl toujou, non, toujou a 4, wi. Ok, m al nan, ah, non, m p ap montre nou sa. M pa vle montre nou okenn pwodui. M a fè l aprè, yon lòt lè, ok? M pa vle montre nou pwodui an. So, e ou genyen, kounye a la, lè w pral fulfill order an, Landy, w ap klike sou fulfill order. Lè w rive nan Oberlo, Oberlo ap transfere w sou AliExpress. Lè w rive sou AliExpress, yes, fòk ou achte pwodui ankò. Pwodui ke w achte pou ou wè ou te peye tèt ou 30 dola, w ap wè ke ou ka peye li like $10 or $8 nan AliExpress. But fòk ou peye AliExpress pou fulfill order an. E lè w al nan store pa w la, w ap wè l make fulfill order, ok? Si se avèk nou ke ou fè store a, Landy, you can call and then we're gonna verify that with you, ok? Call 631, ou konn nimewo an. Si w nan pwogram nan, ou konn nimewo an, you can call and we're gonna try to help you out, ok? And, kon lòt moun ki gen yon kesyon ankò, May Kent, I'm 15 and I'm trying to start out my dropshipping brand. I have no idea when to start. You can start right now, man. Start right now. If you wanna start, you just start right now making it, okay? So, and if you want more help, if you want like help to start your business, please, you can call 631-621-5491. Someone will be glad to help you out, okay? So, Marie Diana di mèsi, e bon, t ap tande eksplikasyon an, di mèsi. Bon bagay. Ok, ban m tounen nan marketing nan, mezanmi, m pa vle sa, m panse m gentan gen yon pakèt tan la. Marketing nan, se kisa li ye? Moun nan ekri nan story an, li poste l, m kwè se Julien, Julien, yeah, ti dam sa rele Julien, li poste li sou pwòp paj li an, paj li an, epi li di konsa, hey, mwen poste store mwen an, mwen genyen de pwodui. Ok, so now, ban m ale m wè si m te ka jwenn li, li pa zanmi mwen sou Facebook, but m wè l poste li, si m te ka montre nou li, m t ap montre nou li. Li pa poste ankò non, men post lan, ok? Sa se post lan ke li poste. Ban m montre nou li. Alright, ban m montre nou li. So sa vle di ke sa se organic li ye, ok? Organic traffic. So nou menm ki bèl timoun la, li rele Mimi Julien, men li. Mimi Julien, sorry, montre ou la. So al sou paj li an epi order pwodui sa la, ok? So wè li poze la, li di best thing I ever bought to sterilize my toothbrushes and to keep bacteria out. And then li mete link pwodui an la, just sharing. Senp, senp kòm bonjou, mezanmi. Senp kòm bonjou. And kisa ou fè? Moun yo ki ap gade a la, li fini yo klike la, boom. Li di li fè 2 sell. Li di gen 2 moun ki achte pwodui sa la, ok? Nan men li, ok? Si ou klike la, m ap klike la, ap voye m dirèkteman sou store Mimi an, ok? Pou moun k ap pale de kòman nou remèt nou store yo, men kòman store Ti Carole yo sanble, ok? So, ou gen ti add to cart k ap danse la, ou gen bèl, bèl, bèl deskripsyon, ok? Ou gen deskripsyon pwodui yo ki byen fèt la. Gade, gade yon bèl deskripsyon l bay. Wè, Mimi, bon, m tou ba w bagay sa la, Mimi Julien, ok? So, gade, ok, gade. Nou ba w tout deskripsyon ki gen nan pwodui yo. Se konsa li. Ou menm ki gen foli mete rad sou store lan, please stop, ok? Ou menm ki al jwenn, I don't care, abolotcho fè store pou ou epi ki soti pou pale e nòmal lan. Y ap pale nòmal paske n ap fè plis kòb pase yo, paske nou devan, e sa k y ap pale konsa. But, mezanmi, e pa kite moun ap fè nou fè tenten. Lè konsa l fè nou bwouye. Paske bon, anpil nan nou la konn vin anba live la, tout kote, n ap chwe ekip tenten. I don't know. I'm sorry, I'm sad. Ok? So, gade sa, mezanmi. Gade deskripsyon on pwodui. Lè on moun vin la, mezanmi, sa se on bwòs dan, sa se on bagay pou mete, li tou gen pat ladan l, ok? E li tou gen, m kapab sterilize bwòs dan. Bwòs dan m yo, mezanmi, fò m achte youn, paske bwòs dan m yo se nan yon bwat mwen bay la, yo mete yo. On ti bagay sexy madanm m achte, but m still bezwen yon lòt. Konsa, gade. Ou mete sa la konsa, gade sa. Sa sa ye la, Jezi? Apa l gen sensè ladan l, sa sensè a fè? Men tenten. Close to stop. Oh, mezanmi, oh, lè w pre l, li stop e dezenfeksyon an, epi lè w tounen, dezenfeksyon an tounen ankò. Ou wè tenten? Men kòman nou ba w store, ok? Men kòman nou fè deskripsyon pwodui yo pou ou. So, sa vle di ke on moun ki peye nou 1997 dola pou nou chita, pou nou dekri tout pwodui konsa ba ou, apre sa, kou w pa vann nan store, vin rele anmwe, oh, nèg Ti Carole la, mwen men kòb mwen, m pa fè kòb, bann vòlè kabrit. M ap okipe nou, m ap batay avè nou mwen menm. Ok? So, nou ba w garanti. Ok? Nou ba w garanti, bla, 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 bla. Ok? Wè li? Beautiful, beautiful, beautiful. Ok? Nou mete tout banner pou ou, tout bagay. Bon, montre nou store a, paske nou pa ka vòlè yo ankò, bagay sa. Ok? So, gade. Bèl ti bagay, UV toothbrush. E pa UV Trump te pale a, non. A se on bon UV. So, se konsa ke nou bay. I saw Mimi post this product on the IG story. Yes, li poste li nan IG story li tou. Ok? Kisa m fè pou m ka pran bagay met sou li? James Augustal, èske w gon store avèk nou? Si w gon store avèk nou, ou te sipoze konnen kòman pou mete l sou li. Ok? Mwen pral achte youn tou. Mwen, moun nan te genyen l nan sèl 30 dollar, 30 konbyen dola? Yes, m kwè se 30 dola l vann. 34 dola l vann. Ok? So, achte l, achte l, so, achte l, achte l nan men Mimi Julien, fè Mimi Julien fè ti kòb la, ok? So, oubyen achte l nan store la, wè, tou nan store tou, ok? So, si w gon store avè nou, e James, men bagay la, mezanmi, fò n swiv enstriksyon, mezanmi. Kòman w fè nan pwogram nan, epi se lè w vin di kòman ou ka mete yon pwodui anndan yon store? Kòman pou pran bagay met sou li, James, epi se lè w vini, James? James, ou gon gwoup Facebook ou ka poze kesyon e nou ba w kou pou fè sa, James, ok? Fè l oubyen rele nan nimewo an. So now, ann nou ale pou n fini. So, li poste l, wè li poste l sou Instagram li, and li poste li sou Facebook li. Gon lòt moun mwen ki fè sa la ankò, wi, Taina. Taina poste anpil, anpil, anpil sou bagay li an. And Taina sipoze fè mesye yo achte. Mesye konn ap pede inbox ou yo, mesye konn ap pede DM ou yo, bon, si w te konn reponn yo, si w t ap fè enteresan ou pa vle reponn yo, now sa se yon pwoblèm. But si w te konn reponn yo, al reponn yo, voye link lan ba yo, di yo achte, sipòte biznis mwen an, ok? Sipòte, sorry, si yon moun pran klas la ak nou, kisa n ap jwenn kòm kontni? On moun ekri Ronel pou mwen silvouplè, ok, pou ke nou kapab reponn Ronel, ok? Ronel, on moun ap reponn ou, ok? So, Poukisa ou pa janm montre store pa w, Roby? Poukisa m pa janm montre store pa m? Store pa m nan menm jan store sa yo ye wi, Raymond. Menm jan li ye wi. Ok? Youn nan bagay pou nou konnen, pa bliye, lè m te konn ap fèk montre store yo lontan, m pa t konn montre non store yo. Pou ki rezon? Dropshipping, ou fè dropshipping, depi ou vle fè kòb avèk store lan, rapid, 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 ou kenbe pwodui an sekrè. Ou pa bay moun winning product ou. E sa k fè yo rele li winning product. But nou vin fè yon remak, nou vin wè ke pa gen moun nan kominote ayisyèn nan k ap fè l. Ok? Pa gen moun nan kominote ayisyèn nan k ap fè li. So, nou bay li, m moutre store a la, m moutre pwodui a la, pa gen moun k ap mete l. Paske tout lòt abolotcho k ap fè store yo la, malerezman nan kominote ayisyèn nan, yo pa fè l menm jan avè nou. Yo pa vle aprann de nou paske yo gen ògèy, yo prefere pale nou mal, al vin anba tout ti ad ke nou genyen yo. Wè live sa k ap fin fèt lan la, l ap ret la. W ap wè se yon live ki genyen 35, 40 moun ki monte sou li. Aprè, gon pakèt moun ki pral vin gade l. L ap monte a nenpòt 2, 3, 4, 5 mil moun. Ok? W ap wè gon pakèt kòmantè k ap vin anba l. E, nèg sa yo vòlè. E, m bèl, e, e sa ap vin fè. Ou konprann sa m di w lan? E se sa. Ok, bon, m tounen back nan bagay nou. So, se poutèt sa ke nou pa mete, nou pa t konn mete store pa nou. But store nou se menm pwodui yo ye, ok? Sa k pral diferansye yon store se marketing ke w ap fè pou li an. E se nan pati sa nou ye la, se katriyèm eleman an nou ye la, ok? So, mwen ta renmen wè store pa w la. Si w gon store avè nou, Denley, se menm store a li ye. Si w gon store avè nou, Denley, se menm store a li ye. Se menm look. The same look. Pa gen okenn bagay ki diferansye ladan, ok? Se menm look ke li ye. E lè m teste yon pwodui, m bay li pou nou, yo mete sou store an. Lè m teste yon pwodui k ap mache, m bay li mete sou store kliyan yo pou kliyan yo fè kòb. Ok? Paske nou pa bliye ke nou peye nou. Nou peye nou pou nou ede nou. Otomatikman ke nou fè siksè nan pwogram nan, l ap pi bon pou nou paske plis moun ap di, ey, non, ebyen, ok, pa gen pwoblèm, mesye yo, yo bon, sa y ap fè a, yo konnen l, al kote yo tou pou ede, ok? So, yes, Taina di konsa, unfortunately, m te konn ap fè stil sou yo. Ou di sou mwen, cheri, fè an mwen vin bat mwen la. Ou di konn ap fè stil sou ou, I never replied. Now, yo pa okipe m ak link lan. Wi, Taina, please, korije l pou mwen, tande, ou di sou ou. Se pa sou mwen non, cheri, se sou yo pou mete. Ok? Ok, ou di se sou yo, pa sou mwen. Cause, talè madanm mwen di, ou te konn ap ekri Taina, Taina fè te sot sou ou, madanm mwen crazy, li ka vin touye m la, ok? So, Ayanis di konsa, N-I-N Taina machin, yeah, pa fè sa. Pa menm madanm mwen, mwen menm pwòp madanm pa m, m di l, se nan biznis mwen ye. So, fòk ou, èske m ka itilize mo sa, sivilize avèk moun yo. Paske si w konnen w pral vann yo, don't care. Griyen dan avè yo, griyen dan avè yo. M pap di nou pou nou rive nan pwen Blondine or whatever, but Blondine konsa l ap fè a, ok? Lè w wè l ap, lè w wè l chita la, l poste yon bagay sou al gaye entènèt la la, li fè yon pakèt, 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 pakèt. M konnen se yon typo l te ye, Taina, ok? Yes, se yon typo l te ye. So, yes, Taina, kounya la reponn moun yo, paske ou gen yon store ki ka, moun yo ka achte ladan l. Mesye yo ka achte ladan l. And m garanti w, store w genyen an, Ou pa fè anyen, ou leve yon jou, ou kwaze de pye w, ou chita sou yon kanape, popcorn ou nan men w, laptop ou devan w, m garanti w, w ap fè vagabon achte nan store nou. W ap fè vagabon achte nan store. Si w pa konn kòman pou fè sa, al swiv live medam ki rele Blondine avèk Florence yo. Al gade taktik medam sa yo anplwaye pou yo fè moun achte nan store yo. And pa gen anyen wrong nan sa. Se organic marketing ke w ap fè. E si w pa prezante ou menm, lè w ap fè ti live ou pa gen moun ladan l, gade l. Gon ti madanm ki rele Marjorie, m pa konnen l, kon m wè konn ap fè videyo, li gen bouch sirèt bagay sa yo, sorry. Li gon, lè l ap fè live, li gen 40 konbyen mil moun, 20 mil moun, 30 mil moun, m pa konnen, se yon ti Fernando li ye nan fè live. But tenten l ap pale, but li gen odyans lan. Ou bezwen odyans lan, and ou bezwen ke moun yo ka peye. So Taina, al chita sou kanape w, lonje de pye w, and then chat avèk moun yo, fè yo achte. That's how you close people. Mwen menm, m fè tout lavi m ap fè door to door. Meaning that, m frape pòt and then talk to people. Sometimes, m al kay moun, m pa pale de pwodui ke m ap vann nan. M just pale de, ah non, non, yon bèl flè ke w genyen, m pale de kay ou a, m pale de madanm ou an. Madanm ou bon, madanm mwen bon. Madanm ou pa bon, madanm mwen pa bon tou. Ok, madanm mwen toujou ap kouri dèyè m pou sa. Madanm ou bon? Yes, oh, madanm yo bon, e bon bagay. Madanm ou pa bon, madanm mwen pa bon tou. So, nou kominike ansanm. Se menm bagay la pou nou fè. Ayamis, sispann di mesye yo, ok? Ou wè m nan zen, m nan zen, ok? So, sispann pa reponn mesye yo. Fòk nou reponn mesye yo. So, sa se, nan marketing nan, sa se nou nan òganik la, ok? Thank you so much, Denley. Good, like your content. Mèsi anpil. So, sa se òganik, ok? So, apre òganik, nou genyen, nou ka peye enfliyansè yo pou yo fè pwomosyon pou nou. Pa moun ki pa genyen bon angajman avèk store yo a. Tankou pa egzanp, si se isit nou ye, pa fè Ayisyen fè pwomosyon pou nou. En, Ayisyen deja hater deja, sa se yon premye bagay. Epi pwodui w lan, bon pwodui ke w ap vann la vrèman avè yo. Anpil moun ki gon pakèt moun, e sitou moun ki isit yo, gon pakèt moun k ap gade yo nan live, se moun Ayiti ke yo ye. E nou konnen kòman bagay la ye Ayiti, ou pa ka voye pwodui Ayiti, e moun Ayiti p ap achte pwodui an. So, pa bezwen ap market li, pa target moun sa yo. Ale sou Instagram avèk Twitter, nou moutre w kòman pou fè sa, swiv yon live nou, nou moutre w kòman pou fè sa, and then tcheke influencer yo. W ap peye yo mwens pou fè pou moun wè pwodui w lan. E lè yo wè pwodui w la konsa, w ap gen yon pakèt, pakèt view content, menm si ke yo pa achte, moun ap wè content ou, moun ap wè content ou, moun ap wè content ou, e yo pa anpil, ok? Yon ti eksplikasyon sou jan w ap peye fakti piblikasyon pou yon store. Mwen pa konprann sa, Franck, piblikasyon pou yon store. Mwen pa konprann sa. Ok? So, sa se dezyèm mwayen ki genyen, ok, nan marketing nan. Epi twazyèm mwayen ki genyen, se email, ok? Ou ka email moun, ou ka email moun, si w gen yon pakèt moun ki vini nan store lan, swa ki achte oubyen ki te vin ba w email yo ki pa achte, ou ka email moun yo. Ok? Epi, ban m ale rapid. Katriyèm nan se Facebook Ad. Se sa ke nou montre w. Facebook Ad la, mezanmi, ban m eksplike nou sa k genyen nan Facebook Ad. Nan Facebook Ad, ou sipoze konprann matematik pou ke ou fè l. Si ke ou gon store, nou gen store la, nou gen moun ke n ap scale avèk yo la k ap fè 8000 dola pa semèn, ki depanse 600 dola pa semèn nan ad. Anpil nan nou la p ap vle depanse 600 dola, ok, pa semèn. Yo p ap, nou p ap depanse 600 dola pa semèn. Rubens, n ap set up aprè retou Jezi Kris a plis. Rubens, Amson chéri, n ap set up aprè retou Jezi Kris. M pa konprann sa Amson chéri di an. Ok, so Ronald, Ronel Alexis di konsa, èske influencer yo ka influencer lòt business marketing? E influencer se yon moun ki genyen yon pakèt odyans, yon pakèt moun k ap swiv yo sou Instagram oubyen sou Twitter oubyen sou Facebook. Yo gen yon pakèt angajman. Moun sa yo se moun yo ye, e se a moun ke w ap vann. Ok? So sa vle di kisa? Sa vle di ke si ke, ann nou pran pa egzanp, ou fè yon etid, ou wè Fernando, moun k ap swiv li yo pi fò se Etazini ke yo ye. Ok? E ou remake lè misye poste yon bagay, gon pakèt moun ki kòmante ladan l, ki angaje yo ladan l. Ok? So, lè ke misye lè l fè live li, gon pakèt moun ki nan live li yo, e lè l poste yon bagay, gon pakèt angajman, kounye a la ou bezwen, ou ka peye misye yon ti kòb pou fè misye poste yon bagay pou ou. Bon, m ap bay misye bagay gratis la. Ok? So, kounye a la, ou swiv, ou peye misye, kòb la p ap anpil, ou peye misye pou poste yon bagay pou ou, antre 30 a 50, 60, 70 dola, w ap peye l. Epi kounye a la l poste l pou ou, swa pou 24 èdtan, pou yon jou, pou 2 jou, whatever deal ke w gen avè l lan. And kounye a la tout moun ap wè l. Paske se menm bagay lè w ap fè Facebook ad. It's the same thing. Ou peye Facebook pou Facebook montre pwodui w lan devan yon pakèt moun. La seule différence, c'est que Facebook gen yon metric, oubyen sa yo rele yon algorithm, ki konnen ki moun ki achte. Ok, pa egzanp, otomatikman ke ou menm ou sou Facebook, Facebook swiv sa yo rele konpòteman ou, li swiv behavior ou. Mwen menm, Facebook ka di m se yon moun ki renmen like bagay. Depi m gon bagay ki parèt devan m, mwen renmen l, mwen like li. So, si ke kounya la w ap fè yon ad, ok, w ap fè yon campaign, ou objektif campaign ou an se pou promote paj ou an, pou m like paj ou an, oubyen like post ou an, oubyen pou yon post engagement, Facebook ap montre m li. Paske li konnen ke mwen genyen abitid sa, mwen genyen behavior sa. Le fait ke m sou Facebook, a chak bagay ou fè Facebook kontwole w, epi kounya la l tou konn ki tip de moun ou ye. Ok? Li tou konn, e kòmsi ou gen yon gwoup zanmi de 5 oubyen de 10, ou konn ki konpòtman chak moun. Si m soti, m ale nan yon bar avèk, pa egzanp, ann di si m al a Jeff, m al a Sandro, e m al a Mackendy, M konnen chak, ki bagay chak nèg ap fè. M konn ki konpòtman tou le 3 nèg sa yo ap gen. Ok? M konnen Jeff ki konpòtman l ap genyen, m konn ki konpòtman Sandro ap genyen, m konn ki konpòtman Mackendy ap genyen. Men se menm bagay Facebook fè li menm, lè ke ou peye Facebook pou fè yon ad pou ou. Facebook, sa l fè li menm, li verifye moun yo, depandaman de konpòteman yo, epi li chwazi moun yo prezante devan l lan. Kounye a la, gen lòt bagay ki pral pase pou moun yo pran aksyon. Ok, m al twò lwen paske m ap tounen ladan, nou tounen nan enfliyansè yo. So, kounye a la, enfliyansè a li menm, se sa l fè tou. Li montre pwodui w lan avèk yon pakèt moun. Paske sa w bezwen fè antanke yon moun k ap fè marketing pou pwodui w lan, ou bezwen montre l a yon pakèt moun. Se menm jan lè w ap gad televizyon, ou wè yon advertising nan televizyon, ou wè yon reklam. Reklam nan, se pou l di pwodui an. Ok? Pou reklam nan montre benefis pwodui an. Ok? Reklam nan montre ki pwoblèm ke pwodui an rezoud. Ou menm, si w ap gade reklam sa, ou gen pwoblèm nan, men kisa w fè? Ou reponn avèk ad la. Men se lè sa ou wè ou rive ou klike, boum! Epi ou di ok ban m achte l paske reklam sa rive sou mwen. Ok, pa egzanp, si y ap fè reklam pou nèg ki chòv, li p ap rive sou mwen paske m pa chòv. Ok, but on moun ki chòv, l ap rive sou li paske li bezwen pwodui an. Si y ap fè reklam pa egzanp pou nèg ki nan pou moun fitness, moun ki bezwen desann, kase vant yo, li pou mwen paske m bezwen lean. Ou konprann sa m di w la, m ap achte pwodui sa. So kounya la, kijan pwodui yo, kijan ad yo pral mache li menm, se lè ke Facebook voye l ban mwen, mwen toujou like bagay ki gen fitness, ok? Mwen, ou bliye pwopozisyon fakti a. Ok. A plus. Ah, m still pa konprann sa misye ap di a. Ok, so, mwen toujou like bagay ki gen fitness, m toujou gade videyo fitness, Facebook konnen sa epi l achte l. So now, ban m tounen nan Facebook marketing an kounya apre m fin di nou influencer. Facebook marketing an se kisa l ye? Se youn nan pi gwo, pi gwo, pi gwo platfòm ki genyen pou moun montre pwodui w. Se youn nan pi gwo platfòm ki genyen pou moun montre pwodui. Paske gen plis ke 2 billion active users daily sou li. Prèske pi fò moun nan mond lan toujou sou Facebook. Sa vle di ke chans ke ou genyen pou ke yon moun achte yon pwodui ke ou montre yo sou Facebook, li anpil. So se sa k fè ke lè w fè Facebook ad la dèfwa, ad cost yo konn anpil. Lontan l pa t konsa. Si yon moun fèt ap kòmanse fè biznis online kounya la, w ap wè ke cost ad yo anpil, but lontan l pa t konsa. E sa k fè w ap wè gen peyi tou, li diferan. Yon moun ki gen store la, ki konn fè ad, ann nou eseye bagay sa pou nou. Eseye voye yon ad Ayiti pou wè. Eseye voye yon ad Ayiti w ap wè ki cost ke w ap, konbyen kòb w ap peye pou ad sa pa rapò avèk si w voye l Etazini. Si w voye yon ad an End, w ap wè konbyen kòb ke w ap peye. W ap wè ke moun ki nan pwogram nan, w ap wè ke lè n ap fè post engagement avè w, nou voye post engagement yo, nou pa voye yo Etazini, nou voye yo nan peyi ki pale anglè, but ki pa Etazini. Nou voye yo nan End, nou voye yo nan Filipin. Moun sa yo pale anglè e yo renmen kòmante nan bagay ou, post ou an ad ou an li menm la gon bèl imaj, kote ke moun ou pa kèk angajman avèk li, but moun sa yo, yo pa koute w anpil kòb pou ou montre yo pwodui an. But isit Etazini, an Angletè, Australia, li koute plis paske se moun sa yo ki gen bòk nan men yo, moun sa yo ki gen kòb nan men yo, se yo k rale kat yo pi plis pou yo achte. Moun ki an End yo, y ap kòmante nan bagay yo, oh li bèl, yo pa gen kòb paske se yon peyi pòv li ye. But isit, moun yo ap achte. Pou rezon sa, Facebook chaje w plis. So now, yon moun, se de bagay ou genyen pou fè. Se swa w konn fè Facebook ad oubyen w pa konn fè Facebook ad. Lè w antre nan pwogram nou an, nou ba w yon kou ki moutre ou kòman pou ou fè Facebook ad lan. So, se yon kou ki an kreyòl li ye, ki genyen, ki fèt pa modil. Sa vle di ke ou genyen premye modil yo, modil yo se ant 5 a 10 minit ke ou ye. So, sa vle di ke yon grenn bagay ke w genyen pou fè, se chita epi etidye modil yo. Pa pran tout kou a ou gade li de la tête aux pieds, no. Ou bezwen konn kòman pou kreye business manager, ou kreye li. Ou bezwen konn kòman pou lanse yon kanpay, ou kreye li. Ou bezwen konn kòman pou kreye yon pixel, ou gade videyo a byen gade, epi ou kreye pixel. Ok, apre sa ou fè l pazapa, epi ou kontinye. So now, anpil nan nou pa gen pasyans, anpil nan nou panse bagay la se vit vit kale bouyi li ye. Non. Lè w ap fè ad, fòk ou fè ad pou echwe ladan l pou w ka vin fò, pou w ka vin konprann sa k rele ad lan. Si w vle envesti nan yon bagay mezanmi, fòk ou li sou li, fòk ou achte yon pakèt pakèt liv avèk kou pou ke w konprann sa w ap fè a pi byen. Gen yon pakèt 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 moun ki genyen e ki fè Facebook ad ki fò anpil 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 ki vann liv, ok. Yo fasil, Colin di yo fasil, se kopi kole yo ye. Yes. Landy, si ou nan pwogram pa nou an Landy, nou ba w kou an. Depi w achte pwogram nan, nou remèt ou store lan avèk tout pwodui yo tou fèt, epi nou ba w kou an. Se konsa ke nou fè pwogram nan, nou ba w kou an, epi pou ou gade li, ok? So, on s'était entendu pour gérer mon store, tu m'avais promis une facture, si t'arrives pas à comprendre, et on s'en parlera au téléphone, à plus. Ok. Amson Chéri di konsa ke, ok, so Amson ou ka rele, e m pa kwè avè m pou ou te pale, but ou ka rele, ok? Èske nou montre fè traffic ak LinkedIn page? Ok, Ronel, ou pale yon pakèt lòt bagay la, ok? Ki garanti ou genyen pwodui w la ap vann? Ronel, garanti ou genyen pwodui w la ap vann, se ad ke w ap fè. Si w pa konprann konsèp marketing, ou pa konprann li. So, konsèp marketing nan se kisa li ye? Mwen montre pwodui m nan devan moun. Lè w fè ad, se data w ap achte. Anpil nan nou la konn rele, nou nève, nou di konsa ke, ey, m antre nan pwogram nan ti Kawola l pa bon. Men pa kont, nou pa t konn kòman pou n fè ad, nou montre w kòman pou fè ad. Ou gon store, ou pa t gon store lè w peye nou, nou fè store a pou ou, ok? E nou fè store a pou ou e nou remèt ou store lan avèk pwodui ladan li. So kounya la, lè w fèk genyen yon store, se youn nan bagay ke m te di lè m te fèk kòmanse, and Ayanis avèk, Ayanis te di ke, m te di ke m pa vle, m pa nan moutre nou store ankò, bagay sa yo k ap fè pil kòb, paske nou pa konprann konsèp lan. Lè ke w gen sa yo rele yon pixel ki sou yon store, pixel an li menm sa l fè li track, ok, oubyen li veye, oubyen li rekòde tout sa yon moun fè sou store lan. Si m vini sou, pa egzanp, mwen menm ki soti sou store Mimi Julien an, m klike sou li la kounya la, Mimi Julien, pixel Mimi Julien an gentan rekòde sa m fè a. Gon moun k antre ki gade pwodui sa, ki just gade l. Sa rele view content. W ap wè gen yon ti pati nan odyans ke l genyen an, ki se view content, right? Nan view content lan, se la mwen ye, paske se sa m sot fè talè a sèlman. Tout sa w fè, depi w gen yon bon pixel sou store lan, li rekòde li. Pandan ke li rekòde l la, lè w bezwen yo, epi kounya la w target moun sa yo ankò. Ok? So kounya la, lè ke ou peye Facebook pou t fè advertising, pixel sa, plis moun ke Facebook montre l, se plis data ke l ap genyen. Ok, se plis repètwa l k ap plis. Se kòmsi yon moun ki vini lakay mwen e ki kòmanse nan biznis marketing pi lontan pase w, w ap wè m gen plis liv pase w oubyen m konnen plis pase w paske m te la pi lontan. Repètwa m pi anpil. But ou menm k ap fèk vini an, pi mezi w ap vini, repètwa w ap grandi. Gon bagay ke w ka fè pou w ka rive nan menm repètwa avèk mwen. Ou peye plis, swa w achte plis liv, oubyen ou just tande plis liv. So, ou ka fè sa tou ou menm. Si ou fèk kòmanse, ou genyen yon, w ap fè ad, ou genyen budget, sa yo rele budget nan ad yo. Ou kapab mete valè budget ou vle an. Nou kòmanse avèk ou nan fason nou konnen ki ok, ke w pa pral rele anmwe, paske si w pa konprann, vrèman konprann ke se data ke w ap achte nan men Facebook, ou pa konprann sa. So, lè w fèk ap fè ad, mezanmi, konnen sa, met sa nan tèt nou, w ap achte data nan men Facebook. Facebook li menm, li pral chache moun ki ka achte pwodui w lan pou ou. So, sa vle di ke si w lanse yon ad, ok, teste yon pwodui, e si yon moun ki nan kou nou an konn kòman pou teste yon pwodui, nou fè plizyè live, nou fè plizyè, nou gen yon live ki nan gwoup lan, ke nou mete, ki montre kòman pou ou teste yon pwodui. Ann di ke ou lanse yon ad, ou teste pwodui an pou 3 jou. Premye jou an, mezanmi, moun yo wè Facebook pran 10 dola, yo kouri, yo fèmen ad la. Ou p ap janm fè kòb ladan l, paske fòk Facebook al chache moun pou ke yo vin mete, pou yo kapab wè ad ou an. So, katriyèm bagay ki esansyèl nan dropshipping, se marketing nan. And youn nan bagay ki genyen, se ke ou bezwen genyen tèt ou an plas pou fè marketing. Jean Leslie di konsa, èske plis mwen depanse, li plis pwofitab pou mwen? Jean Leslie, sa pral depan de ki ad ke ou fè. Ok, ann di ke si se lanse ke w ap lanse, si w ap teste yon pwodui. Ok, ou lanse yon pakèt ad set. Men mezanmi, twazyèm jou an lè w al gade, w ap gade ki ad k ap mache, ki ad ki p ap mache. E pa lè teste w ap teste. E pa tout ad ki ap mache. Ok, se pa tout ad set ou k ap mache. So kounya la w ap kill sa k p ap mache yo, w ap boost sa k ap mache yo. Ok? So, si ke ou antre nan pwogram nou an, ou sipoze konn enfòmasyon sa e nou ka ba ou. Lè m te gen store mwen an, Shopify te konn toujou ap voye di m moun nan tèl peyi sou store an. Yes, Shopify ap di w sa, si w al nan live store, l ap di w ki bò moun yo ye ki nan store w lan. L ap di w ki bò moun yo ye ki nan store w lan. But, n ap pale de Facebook, Facebook ap di w reyèlman moun yo, kisa moun yo fè nan store lan, sa yo fè l e kilè ke yo fè l. E Ronald di, èske nou moute traffic? Ok, sa pa t bagay, m pa t konprann sa. E Jean Leslie Sanchez di m pa t reponn kesyon l lan. But m panse se kesyon sa ke ou te poze. Men mezanmi, se sa wi ki genyen, se 4 eleman sa yo ki esansyèl nan dropshipping. E ou sipoze mete tèt ou an plas pou fè dropshipping, paske gen yon pakèt moun k ap fè yon pakèt lajan. Sot montre nou store la k ap fè yon pakèt lajan, e nou menm tou, e pa fè enkredil, pa montre ke nou konnen paske plis, pase plis moun, pa montre nou konnen ke tout lòt moun, e pou nou pa fè sa yo rele yo ba swiv, ok. Mache a swiv se yon bagay ki enpòtan, ok. Ou pa envante anyen, ou fè yon bagay k ap mache deja, ou rekopye l, senp mezanmi. Nou montre w nou fè l deja, nou just di w men kòman pou ke l mache, e si w fè l jan nou di w lan, l ap mache reyèlman. So mwen swete ke nou te vrèman pran e nòt e pran swen de 4 eleman sa yo ke mwen te pote pou nou la. E li senp, si ke ou gon store avèk nou, tande, tande e tande. Si w poko gon store avè nou, kisa w ap tann? E si w poko gon store dropshipping tou, kisa w ap tann? E gen yon store dropshipping li krisyal, e sitou nan moman sa la kote ou ka chita lakay ou, epi w just antre sou konpitè w, w ap fè rechèch, w ap fè rechèch, jiskaske ou genyen sa yo rele order k ap vini epi w ap fè lajan. So, e nan konbyen tan yon moun ka kòmanse fè kòb nan dropshipping nan? Depi menm jou w lanse an, ou ka lanse jodi a, w ap fè yon pakèt lajan. Ok, e san kòb menm. Ou kapab lanse depi jodi a menm, Ronel, ou fè yon pakèt kòb. Ok? So, tankou jan m di w lan, store sa se yon store, se ad ke w fè. Lè w fè l, ou just lanse ad lan. Lè w lanse ad la, moun yo, first day, epi se nou k lanse ad la avan first day, ou sipoze fè yon sèl kanmenm. Ou sipoze fè yon sèl. Yeah, first day. Ok? So, se konsa ke l ye. So, rele nan nimewo sa k ap pase devan ekran nou an, ki se 631 621 54 91, oubyen ou ka ale sou www.doitformeartist.com, kote gen yon fòmasyon gratis, ou ka swiv fòmasyon sa, e fòmasyon sa li menm, l ap pèmèt ou swiv e konprann kisa ki dropshipping nan. So, mwen renmen nou anpil, se te yon plezi pou m te fè ti pale sa avèk nou. E si ke nou poko gon store, fè sa. E si ke nou gen youn deja, swiv mach a swiv yo, ale nan kou yo, e swiv tout sa nou di pou fè yo, e nou menm pou kapab fè kòb. Dropshipping gen kòb ladan mezanmi, pa kite ankenn abolotcho k ap di nou konsa ke e pwogram this, pwogram that. E si tout Ayisyen te ka fè lajan, li t ap fè m byen. Si tout Ayisyen te ka rich, li t ap fè m byen. Dropshipping se pa nou ki envante l. Poukisa? Bon, gen yon pakèt moun k ap fè lajan deja nan dropshipping, yo pa janm batay. Se nou menm ki oblije bezwen batay. E m konnen anpil nan nou p ap fè kòb vre. Pa batay, nou pa menm fè kòb menm. So, vini swiv, aprann. Ok, si w gen ògèy, ou pa vle aprann, just fè sa w ap fè a pou kont ou. Ret nan limit ou, nou ret nan limit nou. And rele nan 631 621 54 91. Gen yon spesyal pou nou jodi an. Ok, si nou rele jodi an la, nou rele jodi an la, m ap voye pou nou tou lè de liv sa yo gratis. Rele jodi an pou nou antre nan pwogram nan, m ap voye tou lè de liv sa yo pou nou gratis, ok? M ap voye tou lè de liv sa yo pou nou gratis. Tout moun ki antre nan pwogram nan jodi an la, m ap voye sekrè piblisite a pou ou, sekrè piblisite a avèk kisa ki dropshipping nan. M ap voye tou lè de liv sa yo pou ou gratis, pou w ka kòmanse li. Liv sa yo tou lè de, y ap koute w 34 dola, and but n ap voye pou ou gratis si ke ou deside rele e antre nan pwogram nan jodi an. Offer sa li menm l ap ekspire jodi an a minwi, e si w rele demen ou p ap jwenn li, but si w rele jodi an la pou antre nan pwogram nan, yes, w ap jwenn de liv sa yo gratis. Aviol Charles, yes, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman w ye? So, mèsi ankò, e share live la toujou pou ke lòt moun ka vin gade. Mèsi ankò. Yes, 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 mwen kapab.